M ap di yon gwo bonswa a tout fanatik nou yo. E videyo sa ke nou fè jounen jodi an, se pou nou remèsye tout fanatik nou yo ki t ap sipòte nou nan tout sans. Ok. Aprè ke nou te fin lage videyo sa e nou wè reyaksyon yo, sa te vrèman touche nou anpil. E si nou remake ke nou wè gen kèk nan nou ki pa la, se Missa ak Christie, kòm nou konnen se yon doub trio. Alò medam yo nan fakilte. E yo vrèman, vrèman, vrèman dezole le fè ke yo pap la, men yo pase pa vwa m pou yo di nou mèsi. Alò pou m pa plis pale, m ap fè plas a kòlèg mwen yo ki vin pote plis de sa m ap di a. Mwen salye tout fan mwen yo. Donk rezon ki fè nou fè videyo sa se pou n kapab remèsye nou. E sensèman nou kouraj ke nou ban mwen se yon bagay ki ekstwòdinè, se yon bagay ki hors du commun. Donk mèsi anpil, mèsi anpil. E se yon videyo ke nou te fè avèk tout senserite nou. E nou pa kwè nan zen. Men la seule chose nou te dwe tout fanatik yo eksplikasyon sa. Pou ki rezon? Se paske yo toujou ap mande nou pou L'insolent, yo toujou ap mande nou kilè sezon 2 Sexologue. Nou te gen obligasyon pou nou di fan yo egzakteman men sa k ap pase. E nou te rete nan kad pwofesyonèl, nou pa t vin akize moun. Nou pale avèk tout onètete nou, avèk tout senserite nou. Nou pa akize pyès moun e nou pa di anyen ki fo. Okontrè, gen bagay ke nou pa di jis pou n pa fè zen, paske gen de seri bagay piblik lan pa bezwen konnen. Donk, mwen renmen nou anpil, anpil, e n ap kontinye travay pou nou fè nou plezi. Mèsi pou tout ankourajman yo. Nou p ap presipite. Anpil love pou nou. Fè plas avèk. M ap salye chak grenn fanatik. Bi videyo sa, jan lòt kòlèg yo sot di an, se jis yon remèsiman pou reyaksyon ke yo te genyen sou videyo ke nou te pòs pou nou te di ke nou pa fè pati de Wilmix Prod ankò. Nou te bay rezon yo. Fanatik ki te pote konsèy pou nou, moun ki te vini pou oryante nou, n ap di tout mèsi. E gen moun ki kòmante. Kòmantè lan tèlman gen sansibilizasyon ladann, mwen menm gon lam dlo ki nan zye m pandan m ap gade kòmantè yo. Sa fè m santi nan ki nivo moun yo renmen nou, nan ki nivo nou enpòtan pou yo. E m ap fè chak grenn moun k ap sipòte nou konnen menm lanmou sa k ap degaje nan kè yo pou nou an, se menm bagay lan k ap degaje nan kè pa nou. Yes, yes, li mityèl, m vle yo konnen sa. Sa n te fè a, nou pa t akize pèsòn ladan l, jan Lens sot di a, nou pa akize pèsòn moun. Nou te pale avèk senserite, nou te di sa ke nou viktim, nou pa t vin menase pèsòn. E tout sa n te di yo, se de bagay nou te prè pou n te pwouve piblik la. Nou gen prèv tanjib de tout sa n te di yo. Non. Nou kontan, nou kontan pou reyaksyon fan yo, m ap di sa ankò yon fwa, nou kontan, nou pran sa avèk kè. E nou p ap desi nou. M panse Wood gen bagay pou l di nou, paske Wood gen remèsiman pa l pèsonèlman l gen pou l fè. E Wood? Fanatik yo m salye nou. Jodi a m vrèman kontan e m bese m byen ba devan nou paske m wè nan nou gen espwa. Pou nivo lanmou nou fè m santi lakay nou pou mwen e pou tout staff la, m pa konn kòman m te ka di nou mèsi ankò. Mèsi ankò, mèsi ankò. E si nou pa ta, eskize, si nou pa ta vin di yo mèsi, fò nou ta engra anpil, anpil, anpil. Dès le début, depi ke n ap kòmanse, depi ke lè nou antre nan sinema, se fanatik yo ki plis ba nou lanmou. Wi, se pi gwo sipò ke m te genyen. Se love fanatik yo. Video sa nou fè a, li vin pwouve nou sa ankò. Donk travay nou t ap mennen an, batay nou t ap mennen an, e menm si nou menm nou pa benefisye l, men sa k dèyè yo oubyen timoun ki rete yo y ap benefisye l. M santi sa. M santi gen chanjman ki kòmanse pral fèt. Wi, nou ka wè sa aklè, nou ka wè sa aklè, gen chanjman, gen chanjman k ap vini. Jan ou di an, nou te chwazi fè sakrifis lan, nou te chwazi di sa anpil moun pa t vle di, nou te chwazi fè. But hey, jodi an la, m ka di, fanatik, nou mèt konfyan gen bagay k ap vini. Gen bagay k ap vini. Jan nou di piga nou, piga nou dekouraje an, jan nou di pou nou kenbe, pou nou pa lage an, nou pran sa avèk kè, n ap vin ak bagay pou nou. Nou p ap presipite. Mèsi. Mèsi. Nou te jis sakrifye nou se pou yon chanjman. Mwen wè chanjman l ap fèt, menm si nou pa benefisye l, men lòt yo ap benefisye l. Fanatik yo, mwen renmen nou, kenbe, kenbe la. Bon, mèsi anpil, se sèlman mèsi ke m ka, m p ap janm sispann fin di nou mèsi. Mèsi anpil tout fan mwen yo. Misa ak Christie pa la, nou konn rezon an deja, men hey, yo la avèk nou la an espri, jan Lalane te di an. Fanatik yo, je vous aime. Nou renmen nou.